Zanmi nou salye w, nou wè w nan mach la la, di nou non kisa jodi a reprezante pou ou la menm. Wi, mèsi zanmi m, mwen di w yon gwo bonjou tou. Mwen santi se yon gran fyète pou mwen tou, m wè nou ansanm avè m nan plèn nan. Paske nou santi nou pa kapab ankò. Sa k fè nou pa kapab ankò? Mwen menm kote m ap viv se nan plèn nan la m ap viv, se la m depann 50 goud manje pitit mwen. Jodi a fè m 11 jou, m fèmen yon kote, m pa ka sòti, sa m ap manje se grenn diri blanch m ap manje a pitit mwen. Lè m wè sa pa kapab, m oblije m pran madanm mwen, m pran pitit mwen, m voye andeyò. M ap viv pou kò m. Jodi a m ap mande yon lapè, m ap mande jistis avèk, aba kidnapin, aba vòlè, aba mechan, aba bandi. Paske depi m vin Laplèn mwen menm m pa janm wè Laplèn konsa. Se premye fwa m wè Laplèn nan eta sa. Paske gen moun ki kite lakay yo la, kay yo boule, ki kote ateri, ateri jis sou plas Mibalè. Yo pa konn ki kote yo prale, yo pa konn ki kote y ap rive, yo pa gen rele, yo pa gen reponn, yo pa gen yon moun k ap di yon mo avè yo, yo pa gen yon Leta ayisyen ki pou di yon mo pou yo. Si te gen yon Leta ayisyen, jounen jodi a, se pa Mibalè moun sa yo ta ateri. M ap mande yon chans. Ki revandikasyon w ap fè pase menm jodi a la? Mwen menm, ki revandikasyon m ta renmen fè? M ta renmen pou Leta ayisyen di yon mo pou pèp sa ki nan lari a, k ap soufri a, kay yo boule, yo pa gen kote pou yo rete, yo gen pitit nan men yo, lapli ap mouye yo, y ap bat solèy, y ap bat seren. Se jistis sa m ta mande pou Leta ayisyen fè pou yo. Ok, nou salye w zanmi. Dakò zanmi m, mèsi.